Manzè se yon ti bouzen li ye. Bon tande bouzen, bouzen fini menn. Demwazèl, m pale w silvouplè. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen byen. M pa konnen èske m deranje w? Pa tèlman. Ok. Yon enfòmasyon m ap mande w. Ou rekonèt ti gason sa? Sa k pase? Chèf la? Chèf la? Patnè sa kenbe m, e pa de kalòt li pa ban mwen non. Li annafè avè w, pa vre? Wi, e pa de kalòt, li sezi valiz mwen. Se kòmsi se yon moun m te annafè avè l, se kòmsi m vòlè yon bagay pou li wi. Bon, ok. Ou konn sa m ap fè, bon, li kòmsi li ti yon madam ki t ap mennen yon timoun lekòl, yo lage avi dèyè l, mwen menm m bezwen l, m pa ka wè l. M swete w kontinye wi chèf la, paske li ban m anpil kou. Si w te ka fè m jwenn bagay mwen yo, li t ap bon. Byen ok, pa gen pwoblèm. Dakò chèf. Ya. Bonswa bèl madam. Bonswa, kòman w ye? Pa pi mal non, eskize m wi si m deranje w sou wout ou. Pa gen pwoblèm. Yon gran sèvis m ap mande w wi. Ok, pale non. Nan zòn nan w rete? Wi. Ou ka ban m yon ti kote pou m dòmi silvouplè? Bon, m pa kwè l ap fasil non. Paske mwen pa lakay mwen. Pèsonèl se kay yon zanmi mwen ye. E kote mwen ye a vrèman konble, m pa kwè m ap ka ede w. Ou genlè gen yon gwo pwoblèm? Wi. Ok, ou ka pale. M te nan kay ansanm avèk yon mennaj mwen epi m arive ansent, m di l se pou li mwen ansent li di m non. E pitit la se pou li, m pa t gen lòt moun. Oh, kòman w fè ansent pou mennaj ou epi pou l mete w deyò? Li pa t renmen w vrèman? Ouf, s on long istwa. Franchman, m pa konprann bagay sa. Bon, jan m wè w la la, m wè w vrèman pa ka pale. Ou genlè poko manje depi maten? Depi lòtrejou m nan lari wi. Ok, èske m ka al achte yon bagay ba ou pou manje? Mèsi, l t ap bon anpil wi. Ebyen ok, ou mèt ret tann mwen la m ap vini. Dakò. Ebyen ok. Deyò! On vè, ban mwen sèvis la. Ebe, Espès de pinèz. Ok, demwazèl men manje a wi. Ok, men m pap ka rete non. Mèsi wi. M ap manje, mèsi wi. Ebyen ok, men m pap ka rete non. M ap toujou la pou ou. Nenpòt sa w bezwen, m ap ede w. Mil mèsi wi. E bòl la, lè m fin manje? Non, lè m ap achte manje ba ou ankò, l ap toujou rete pou m achte manje pou ou. Mèsi wi. Ok, dakò cheri, m ale wi. Mèsi wi. Pòte w byen wi bebe. Dakò, mèsi. Ok. Monchè frè m, èske w konn pou ki bi m mennen w la? Ha, m pa konnen non bòs la, se ou ki pral di m. Dayè, ban m nimewo w non, te fwa pase la m plede rele w, m pa ka jwenn ou. Monchè, se pa fòt mwen menn. A vle di ke wè nan moman la menn, m an boulvès. Telefòn pa enterese m. An boulvès ou di la wi bòs mwen. Ou pa gentan ban m tchèk deja. M ap pale avè w. Monchè, èske ou chonje ti dam nou te, lè nou te kwaze dènyeman an, lè m te di w m ap gen bezwen w la, ti dam ki te ba w 1000 goud la? Manzè se yon ti bouzen li ye. Bon tande bouzen, bouzen fini menn. Manzè ranmase, ranmase mezi nèg ou konnen k nan blòk la nèt. Kouche a chat, li kouche a chen. Monchè, m pa wè a kisa m ta ka konpare manzè menn. Epi manzè al pran yon kaka savon, li vin di se pou mwen pitit la ye menn. Li vin bese antre avè w. Pandansetan m konnen m pa ka fè pitit. M chatre menn. E la, e manzè, manzè, manzè pran m pou kaka menn. Koute koze w bòs la. Ou konnen ke si m ap fè yon misyon pou ou, e fò m konn tout, tout pye bagay la kapòt li. Pa di m m antre nan pèsonalite w non. E bòs la, ou di m manzè ansent, li di se pou ou. Byen ke m te konnen, m te wè w se ansanm avèk ou m te wè manzè, but m pa konnen si gen lòt nèg k ap jwe nan jwèt la tou. Kòm ou di manzè ansent se pou ou, men vwala, li pa pou ou oubyen li pou ou, li pa èskèlkont. Monchè, se mwen k ap ba w koze. Di m konbyen pou m ba w pou w elimine manzè pou mwen menm. Bòs mwen, m pa kache di w. M te pwomèt ou sa deja lè m te kwaze ansanm avèk ou a. Nan nenpòt sa w ye, m prè pou m ede w. E misyon sa, m kwè ke m ap pran sa alachaj. M ap ba ou l sou de ti chèz. Sa m bezwen frè m. Apre misyon, w a fè sa w konnen. Non, men fòk, men zam nan bezwen bal, men fòk m ba w ti bagay, men. Monchè bòs mwen pou m byen di w. Pase ou se bòs mwen m pa ka kraze w. M kwè m ke m te gen de twa grenn bal anndan. Manzè pa p bezwen anpil bal, pase se de grenn bal m ap bay manzè. Yonn nan tèt li, yonn nan lestomak. Gason m, w ap gen bezwen plizyè rezon. Fòk ou ta fout manzè yonn pou mwen nan bouboun li, yonn nan tèt li, yonn nan, wè de zye l pete l. Wè menm kòmsi wè menm zonbi l pou l ta, wè menm si l ta wè yon nèg ap pase pou li lwen de nèg sa menm. Ebyen sa vle di la bòs la. Se de grenn bal m te gen anndan wi bòs la. Kòm ou di m ap gen bezwen plizyè. Tande. E w ap, w ap. Manzè kite bouzen, menm nan zonbi l menm pou manzè kite bouzen frè m. Ou gen nimewo m? Pa gen pwoblèm non bòs, m gen nimewo w, m kwè ke m ap rele w pou nou ka plis pale sou sa. Ya, pa bliye. Pa gen pwoblèm non bòs mwen, ou konnen tèritwa sa la, ti blòk la, ti zòn nan, tyè se mwen ki dirije sa. E m kwè ke misyon nan, m ap ba ou sa sou de ti chèz. Gade, nenpòt sa w bezwen an. Gade, bezwen machin, tcheke m. Oh, pa gen pwoblèm bòs. Bezwen moto, nenpòt sa w bezwen frè m. M pral fè manzè kite frekan. Yeah, wè, paske fò manzè peye m sa l fè a menm frè. E m kwè ke se dènye fwa l ap fè sa w wè l fè w la la. Dènye fwa. Li p ap janm fè sa ankò. M dakò frè m. Yo. Son pou lavi. Pa, wè, misyon m nan, pa dòmi sou li menm. Sa w pa bezwen tout, wè si w te ka jere sa kounya la, l t ap fè m byen. Bòs. Yon mafya pa janm dòmi sou yon misyon pyès pyès. Kote w ban mwen nan la m egzekite l. Ban m baz. E m ap fè w konnen tou, vire m vire la se nan mouda manzè m pral met may sou manzè, m pral mete pwen sou manzè pou m konn ki wout l ap fè epi m kill manzè. Ou konprann sa m di w la? Yo, m kwè nan ou menn. M ba ou li. Pa gen tou nève konsa menm. Fò w poze tou wi papa. Sa bon sa, misyon anlè. Ok, alèz frè m. Nan la m tou fache, tou danje, tou danble. Ok frè m. E m pral kill manzè. Yeah. M pral verifye pakou l ap fè. Ok frè m. Yeah. Ok. Grenn sal. Kwè nan misye. Siska. Bouzen de lane. Bouzen katye. Epi ou bezwen antrave kiyès? Kendy. Ap konn jòj a tout jòjina. Cheri, poukisa se la ou rele m pou m vin pale avè w? Ou konnen la, make anpil move souvni pou mwen. M chonje dènye fwa ke lè m te la, se ke se lè m te gen dlo nan je m nan, mennaj mwen te fè m wont a demwazèl la. Se pa t andwa m te anvi pase, menm nan dòmi. Poukisa se la ou oblije vin fè m vin jwenn ou pou n pale? Ah bebe, t'inquiète pas, m konprann ou ase. Men m vle fè w konnen ke chak move souvni gon yon sekans lajwa dèyè l. Pa kont, la fè w raple w move souvni yo, men avè m, m panse se lajwa. Sa vle di avè m, pa gen anyen otreman ou pral panse. Yeah. Baby, ou konnen, sa Ken fè m yo toujou rete nan panse m. M pa janm ka bliye w menm si m toujou bò kote w. Menm si dèfwa ou rann mwen ere men m pa ka bliye sa Ken fè m yo. Yo toujou grave nan memwa m. Se sa k fè m pa renmen andwa ke nou kanpe pou nou pale a. Sa vle di avè m ou pa santi w byen? Ou pa santi w erez avè m? Hein? Si chak fwa w avè m ou se rete ap raple m de souvni ou menm avèk Ken, ou menm avèk Ken, ou pa santi w byen avè m? Sakrifis m ap fè yo anven? M pa konprann ou, gade m k ap pale, m pa konprann ou. Fè m konprann ou non. Poukisa sakrifis mwen yo, poukisa m ap batay, poukisa m ap goumen menn? M ap goumen pou m rann ou erez, epi se konsa w ap reyaji menn. W ap raple w de souvni Ken, souvni Ken. M ap goumen pou m retire sa nan tèt ou, ou menm ou la w ap raple w de yon pakèt souvni. Poukisa sakrifis mwen yo? Poukisa m ap lite pou bliye yon pakèt bagay? Se pa ou menm sèl non ki viktim de chwa. Mwen menm tou m se yon viktim de chwa. Avè w m ap pale ou sipoze gade m nan zye, m ap pale avè w, gade m nan zye k ap pale, e mwen k ap pale avè w. Poukisa sakrifis mwen yo hein? Gad jan w bèl. Ou seryèz men? Bebe, pa konprann m pa konprann sa fè toujou swiv. Men fòk a eseye konprann mwen tou. E pa yon sèl kou m ap bliye tout bagay yo. Se pezape m ap bliye yo. M panse ke ou ta pran plis pasyans avè m ke sa. Si ke andwa li pa fè m plè, li pa fè m plezi, ke li raple m move souvni. M panse m ka alèz avè w, m ka di w m pa renmen andwa. E sa Ken fè m nan e pa yon bagay m ka bliye osi fasil. Fò w eseye mete w nan po m pou konprann mwen. Ok, finalman m konprann. M konprann, men sèl sa m ap di w menn, m panse toujou panse avèk bèl souvni mwen menm avè w yo pito paske m panse se yon achiv n ap fè. Avè m panse se yon kaye lanmou n ap konstwi men. Sa vle di bliye move souvni yo men ann panse a pa nou yo pito. Ann bliye sa yo men. Ou avè m? M panse bliye move souvni yo men paske avè m panse w ap konstwi yon liv, yon kaye men. Ok, ou avè m? M panse ke m deyò lontan fò m antre. E m panse lè m rive m ap rele w. Met telefòn ou disponib m ap rele w. Alo? Wi, m ap tounen rele w, m ap tounen rele w bebe, paske m kwaze yon limenna 100 plak la, m ap tounen rele w. Poukisa w frape m, demwazèl? Yon lari laj konsa, ou ouvè zèl bouda w nan lari a, w frape m konsa. E matlòt ou m ye? Pat sa kouvri tankou w ka matlòt mwen. Peze matlòt ou tou non. M pa t bezwen matlòt ou, paske m pa pran pechè pwason pou m pa gen matlòt santi kri. Tout bagay w ap di yo la, tout sanble avè w.